Jodi a la, mwen vin prank Islande. Mwen vin prank Islande. M pap di nou sa m ap fè nan prank nan non. Lè m moute, m gentan devan lakay li a, lè m moute, m ap pale avèk Islande. N ap wè sa m ap di Islande, n ap wè kòman m ap prank Islande. Si prank nan tou bon, nou pa, Si prank nan bon, si prank nan bon, si Islande dakò, m pa menm bezwen di sa m t ap di a, paske nou pa t ap menm konnen si m ap fè prank, m p ap menm lage l menm. Pa gen moun k ap konn anyen, sèl mwen menm k ap konnen yon prank m vin fè epi l pase pou tout bon. Ann ale, ban m pran kle machin nan. Ann ale. Ay, m pa lòk pòt la. Ah, ban m kite l konsa. Ki nimewo bagay li a? Ok. Ya, e Kalezo, ouvè mwen silvouplè. Ok. La li ouvè. On prank ki pral move anpil, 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 anpil. Ki bò l te di? Ok. 402. Nan konbyen etaj m gentan ye la? Dezyèm. Ok. Twazyèm. Katriyèm. M ap on ti jan kenbe telefòn nan nan menm menm ke nou pa wè m ap ak pou l pa sispèk nou tande. Ah, ok. Gen la, kote sa? Martine. Mèt pa hein? Ben la ben. Oh. Ay. Pa bon la menm menm nan. Sa gen la? Ou ka kwè sa nou konnen k pase. Ou konnen telefòn nan m mete l bò vant mwen. Genlè m sot sou li san m pa konnen. M voye Islande al pran ti dlo mwen pou m ka ranje kamera. Èske n ap wè m la? Ok. Ban m met bagay devan. Se Islande nan mistik ou wè bagay li. Florida l gade. Ou wè l? Oh, ay fout, ombrèl. Li nan ti ginen l rèd wi. Men l ap vini. Kouche la sa. Dlo cho m ba ou, ban m fè sa. Ay, talè. Ok. Kote m gen granm maten sa m poko menm manje pou m fout vin bwè tout dlo. Bay Krisland. Ban m wè si m pa wè kèk ti imaj kay Islande nan m moutre nou. Paske Islande, m tande l nan ti maji l rèd, li konn mare gason rèd. Li al vin kenbe m tou non. Mete yon kote kanmenm. Islande gen bagay kanmenm. Kote l kache yo? Gade yon pwoblèm. Kòman m fè wè Florida? Si la m pa wè mouchwa wouj li yo. Islande? Oh, m vin lakay ou kite m nan yon chanm pou kò m. Gade pran telefòn mwen. Ak gen menm, ou nan lari menm. Granm sa. Hein? Sa w gen la menm? Hein? Chita la. Oh. M lakay mwen men kon bagay bon kote m chita. Sa k gen? Pa byen menm non. Sa w gen? It's not okay. M ka pale avè w. Sa w gen la menm? Èske w p ap pran m mal? Oh. Bon, moun nan prele ay ou vini lakay mwen, pa vre? Ou sone m ouvè pou ou, m fè ouvè pou ou. Sa vle di, si w gon bagay ou vle pale ansanm avè m, m pa ka gen pwoblèm ansanm avè w pou sa. E depi lè w parèt la, m lese ay, ay, ay w ap di. M pa konn kisa w genyen. Si se fè mal sa w genyen, m pa konnen. E l bonè, sa vle di si w ka fè chwa w. Se yon tifi ki vin ban m yon randevou. Kounye a la, li konfime m, l ap vin kote m byen bonè. Kounye a la, pandan l di l ap vin kote m, ou konnen Ayiti pa ay gason. M pase kèk ti pwa avèk wòch. Adje! Bon, Kalezo, èske e fou ou fou? Kòman sa? Bon, moun nan di. Bon, kounye a pou moun ta bo, e 8 è, men 8 è 42 m gen la wi. Kounye a pou moun ta di w, li ba w randevou bonè. Bon, ok, menm lè moun nan te ba w randevou, poukisa w pase pwa? Jèn gason yo. E pa jèn gason, ou konnen jèn fi kounya, depi w ale ou te mèt fè yon 10 minit, 5 minit, yo toujou al pale w mal ou e poul ou ye. M pa gen bann. A di poutèt jèn fanm yo, kounya n ap touye tèt nou nou menm. M pa touye tèt, m ta p ap montre l m gen anndan. Sa k pi rèd la, m vin pase ni pwa, m pran yon kouch pwa, apre sa m pase wòch ankò. Ou kwè tifi a di m li gen ijan, li gen yon ijan la, li p ap ka vini, a, li gen ijan sesi sela. Kòman w mete wòch la, e prizonye w ye? E kwè e prizonye m konn t met bagay sa yo. A, kounye a e nan jwèt w ap pase m, Islène. Oh! Bagay wòch grenn m ap bon moun tande prizonye ki itilize bagay sa yo. Wòch la e pa kòmsi ou mete l, wòch la ou ka pase e men w nan bouch ou, ou pran yon ti krache apre sa ou pase l nan wòch la apre sa ou ba li nan tèt grenn ou. Ki istwa sa yo? Kounye a m vin di kòman ou ka ede m nan sa. Ou konnen depi moun pase bagay sa Islande mouri y ap mouri. Talè talè. Kòman m ka ede w la? Ah, kounye a m ede w la pou m ka konprann. Oh, m oblije wi. Bon, istwa sa w vin rakonte m la, kijan w vle m ede w? Ah, Islande, Kisa m ka ede w fè? M ta renmen wè m mouri. M pa gen lòt moun, we ou tou prè m nan. M pase kay Christoo, Christoo pa la. Kounye a la m vye ou ki la m vin kote w. E zanmi m ou ye ou pa ka kite m mouri. M pa gen lòt moun m ka rele. Sa vle di talè, talè. Lè w di m konsa, ou pase kay Christoo, ou pa jwenn Christoo. Ou vin la. Sa vle di pou m ba w pase pwa oubyen m pa konn. Eksplike m. Anben ou tou wè reyalite anfas ou, Islande. Ou vle èske w ap kite m. Ou wè gade, ou wè devan m. Ou wè devan m gentan byen king. Kòman, Islande, èske m joure w? Oh, kòman w fè pou vin lakay mwen anndan chanm mwen, m konn son bagay serye w gen kounya pou vin oze pou vin mande m, e pa fanm ou vin mande m lakay mwen. M pa mande w fanm Islande. Oh, ou tande mande fanm nan nan bouch mwen? Sèlman m gen yon pwoblèm, m mande èske w ka ede m nan, e konsa tou kèlkeswa pwoblèm ou ta gen, ou di m konsa, ou esplike m pwoblèm nan, ou di m sa, m ap ede w rezoud li Islande. Gade yon koze mezanmi. Oh oh. Ki istwa sa yo? Yon amitye ki riske la? Si w pa, si pat gen amitye èske m te ka wè, m ap fè m mal wi Islande. Kalezo wè si w pa vle m sabote w a souflèt la mete w deyò nan pye bout chanm mwen tande. Kòman sa Islande? Kòman pou vin nan chanm mwen pou vin di m pou m pase pwa pou ou a? On abitid? E fanm ou ye? E pa pwa m di pou m pase pou mwen non. A vle di Islande, e konsa w te kriyèl ou te mechant? An si m pase yon pwa, m pa t vle wont, m pa t vle fè Bon, ok, talè, ou pase yon pwa. Ou sot jis anlè w kouri machin e la pou chwazi vini? Sa vle di nan edifis kote w rete a pa gen fanm menm, pa gen ayisyèn menm? Oh, Islande m konnen yo, èske m ka gen moun konnen? Kòman si w konnen yo a, se yon sèvis w ap mande, w mande nenpòt moun sèvis, m pa kwè. M tande w pa chich tou. Oh, kòman w kale zo sou mwen? Kòman m pa chich la? Kòman m pa chich? Pa fè ti son ansanm avè m tande, kòman m pa chich la? Kòman m pa chich la? Oh, gad kòman misye sou moun mesye. Atò, poukisa w. Gad kòman kale zo sou moun. Poukisa w oblije ban m kou a Talè, kòman m pa chich la kalezo? Non, m pa dakò sa w m ka remèt ou kou wi sè, m ka remèt ou kou. Kòman m pa chich la? Èske m vin met men, èske m fè kadejak sou ou? Kòman w di m pa chich la? Eksplike m sa. Oh, yo di m ou pa chich, sa vle di se yon moun tcheke w ap bay. Kalezo m di w pi. Oh, pa tire kou sou mwen. Oh, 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 presizyon ansanm avè m. Pa tire kou sou mwen. Kalezo la. Ey, ey, gade l. Lage m. Pou vin lakay mwen, pou vin derespekte m, pou vin mande m fanm. Kote si m W ap wè si m pa fè w sot anndan chanm nan kalezo. Kote? Kot boutèy la te la? Islande, ou ka, son ti bagay, menm menm 5 minit m pap fè ou pa ka ede m nan sa? Valè nèg m tande w bay. Oh, eh, eh! Islande, oh, oh, kòman sa? Gade jan devo trase nan bagay la. Valè nèg ou bay yo pi bon pa Kalezo, pa fè m kase tèt ou la tande. Pa fè m kase tèt ou la sot anndan chanm mwen. Oh, oh, M ap rele anmwe pou ou la wi. Kòman w ap rele anmwe? Kalezo. Ey, oh, e ou y ap mete deyò. Ou menm y ap mete deyò, ou konn kòman rezidans sa li isi fonksyone. Men kòman misye frekan. On ti kou pou wa ka bay. E tout lòt nèg. Kalezo mete w deyò. Oh, mwen menm, m pare isi, tout ou pa, tout ou pa ban mwen, m pap deyò. Ban m ouvè pòt la tou. Kalezo soti. Kot ti pil ou pa ka ban mwen an? Kalezo soti. Kòman m soti a? Mwen pa gen moun ki ka mete m deyò non. Ebyen kay la e pou ou, men kle a, men. Men kle chanm nan. Ebyen m ap rete. Listen, valè nèg ou bay yo, nèg yo pa konn nan bagay non. Kot sa w pa ka, valè kout fwa m tande nou lòt kote. Gad kòman Kalezo frekan. Valè fwa m tande nou lòt kote, m di w m gon pwoblèm, m pase pwa, grenn mwen rèd, ou pa ka ban m yon ti bagay. Gad kòman Kalezo frekan. Li pase pwa grenn li rèd epi e kay Islande li vini. Kay Islande li vini. Sa w ap fè ou pa bezwen fè bak, e pa lakay ou pa di w pap soti? Èske ou pa di w pap soti? Islande, tout ou pa ban mwen m pap soti. Hey! Epi Kalezo, ou pat vin, ou pa gen zam lakay ou a? M pa gen zam. Eskize mwen. Gad. Islande, souple, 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 Islande, oh, banm di w gade. Islande, souple, monchè, men telefòn nan Islande, souple. Islande, oh, souple, men telefòn nan Islande, monchè, oh, konsa. Apa Kalezo vini pou l manyen devan. Souple, Islande. Ou wè? Ou wè kòman ou fè m blese bouch mwen èske w wè? Ou wè kòman Kalezo frekan. Gade, ou wè, ou wè jan Islande mòde m? Gad kòman misye frekan. Ah, Islande son prank m di w. Kalezo m pa nan jwèt sa tande papa, pou vin anndan chanm ou wap vin di m son prank. Wap vin di m ou tande m bay, ki moun tande m bay la? M gen kenèp. Ah, ou konnen pou m te fè prank, pou m te fleri prank, e sa, ah, Islande ou sovaj twòp. Oh, an, konsa m te angaje vre ou pa t ap delivre m? Nan kisa m ta delivre w la? E manman delivrans ou tande m. Ah, ou. E mwen di w ki manman Imakile a? E Christoo m al pran nan prank lan kounya m pa jwenn Christoo kounya m vin kote w wi. Pa fè jwèt sa yo tande papa, sa yo pa jwèt. Men fanm nan ret tou move wi. Wè ou fè m pete bouch mwen wi frè. Jwèt sa yo pa jwèt pou fè tande wè. Islande kraze m. Wè, èske w wè? Wè? Jwèt sa pa jwèt pou fè tande papa. Mezanmi, Islande, ou pa t ka di w ap jere m nan prank nan? Kòman pou m te di m ap jere w la? Sa m ta pa jere w? Si w t ap jere m, m pa t ap di se yon prank, m t ap tou kite bagay mwen la aprè sa m delete li. E vre? Ou t ap tou kite afè w la? Se? Men Islande manyen li bobe wi. Ah, wè? Gen jwèt ou pa fè tande papa. Hey! Islande manke tiye moun yo. Tout sa vin leve m nan kabann mwen. Woy! Granm maten, m nèk fin voye manmi lekòl, m vin wè si m a repoze m. Kounya menm menm menm. Mezanmi, oh! Gad yon fi ka bat moun. Se pa tout jwèt ou fè tande papa. Bon kounya si m te kase tèt ou a bwa, sa w ta pral di? Hein? Ou ta pral di Islande mechan. Ou mechan Islande. Ou ta pral di Islande mechan. Wè, e bwa m ap veye nan mwen wi. Bwa ap veye nan mwen. Mezanmi moun yo, mwen prank Islande. Gade, avè m w ap plede prank Cyber. Gade e, avèk e Tyson. M pa t prank Cyber non. Tyson w al prank. Enben Cyber, Cyber te gwo tèg. A vle di Tyson gentan kontan la. Tyson pa t ka di w non. Kòman pou l di non? M manke moso. M manke moso pou l te di non. Eben, e paske w pa manke moso sa k fè m tcheke w. Ok Kalezo, vin lakay mwen vin prank mwen. Eben souri non, ou konn prank moun tou. Ok, ou fè bouch mwen pete wap vin di m souri. Ah. Ok. Pa gen pwoblèm. Mezanmi, mwen prank Islande jodi a, Islande pran nan prank nan. Mwen prank Islande, m prank Islande. Bon, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale pi lwen. Jodi a m gen moun pou prank, pou m prank toujou. M prale pi lwen. Kote w pral la? M gen yon moun m pral prank la, ann ale ede m prank li. Ki bò? Hein? Ann ale. Bon, m pap di kiyès. Men se yon moun m ap prank, tout moun ap sezi lè m prank. M di w sa, wè prank fen dane m nan.